Bonjou, bonswa ak tout zanmi m ki konekte m, ki toujou ban m sipò lè m live. Men pandan m nan travay mwen epi m deside fè videyo sa, m pa youn nan gran yo, m pa youn nan moun tou, lè m live ki gen 200, 300, 400, 500 moun k ap gade. Men fò m di l kanmenm. E m twouve sa k ap pase nan Jamayik lan jodi an, sa vrèman p ap fè anpil moun plezi. E m panse gen moun ki gen moun ki konn gade w ki ta sipoze di sa m ap di an, ki pi byen plase ke mwen pou di sa m ap di an la. Zafèm pa merite sa k ap fèt lan la jodi. M p ap ba nou manti, Zafèm pa merite sa k ap fèt lan la. M ap gade nan tout afich ki gen la pou m pa wè Zafèm afiche. Sa sa vle di mesye? Kisa sa vle di hein? Gon ekip moun n ap afiche la ki pa menm ka fè 100 moun pou kont yo epi n ap afiche yo. Men pwomotè yo met granmoun sou nou menn. Mesye, met granmoun sou nou. Pa vire biznis lan konsa. Si biznis lan ap vire nan fason l ap vire a la, li p ap bon mesye, met granmoun sou nou. Bon Blondine ap fè gig, Florence ap fè gig, Zafèm pa ka fè gig, sa n ap ban m kenbe la? Gen djaz la k pa ka mennen 100 moun dèyè yo, n ap afiche yo. Epi Zafèm yon bèl djaz konsa pa ka jwenn yon grenn bal, sa k pase? M konnen sa m ap di an l p ap rive lwen paske m pa mye plase pou m di l, e mwen menm m ap di l, Zafèm pa merite sa k ap fèt la mesye. Non non. Zafèm pa merite l, ke l te animatè, ke l te pwomotè, Zafèm pa merite sa k ap fèt la la mesye. Dener Ceï Reginald Cangé pa merite sa k ap fèt la la. Nan tout bal sa yo k ap fèt la la pou Zafèm pa ka afiche, kisa sa vle di la mesye? Pwomotè yo met granmoun sou nou. Gon ekip djaz la n ap bay gig ki pa menm ka mennen 100 moun, ki pa menm ka mennen 50 moun dèyè yo, bon n afiche yo. Epi n ap vin bay moun kenbe sa la a. Pa bezwen site non djaz non, gen djaz la menm si y ap jwe pou kont yo, yo pa ka fè 100 moun. Gen djaz la m wè n afiche la, epi n mete yo pou kont yo, yo p ap fè 100 moun. Menm ke gen albòm ki sòti yo p ap fè 100 moun. Mesye, biznis lan pa merite sa n ap sa a jodi an la. Festival ap fèt Zafèm pa ka ladann. Sa n ap ban m kenbe la mesye? An pou gen festival pou Zafèm pa ka ladann? Reginald Cangé Dener Ceïde wi mesye. Aah mesye m pa t janm panse biznis lan t ap konsa. Sa m ap di an m konnen l p ap rive lwen paske se mwen k di l. M konnen se mwen k di l nou p ap janm mete l an valè se mwen k di l. Men mesye fon ti reveye nou mesye. Reveye konsyans nou tande. Reveye konsyans nou paske djaz sa k rele Zafèm nan gen anpil moun k ap tann li gen moun ki vle danse l tou mesye. Gen moun ki vle danse Zafèm. E revandikasyon sa m fè a se pa sèl mwen k ap fè l gen plizyè lòt moun ki pral fè l. Nou mèt kwè nan sa m di nou an mesye. Mèsi tout moun.